Ok frè pa m. M espere ke w la. E gad ti videyo sa avèk anpil atansyon jan m ap fè l la. E sou kont nan m ye la. Gade byen, gade ekran. E sou kont nan m ye la, tout bagay aktive. Lè w gade anlè a la, se ki fini pa Rony 73 la. Se li menm ki link ou an. Se li w ap bay moun pou enskri moun lè ke ou menm ou ap gen pou enskri moun. Jan li a, w ap kopye l bay. Lè m ale nan pati sa la, w ap wè w gen 0 dola e tou ou gen kòb. Epi w gen 0 bitcoin. Sètadi se aktive kont ou an li menm li aktive. Men ni. M voye l byen pou w kapab wè l. Ok. Men. Lè w rive la kote kan ble a la, ou wè l make 0 dola, li make daily for bonus. Alò, se li ki parèt bonus billing an. Kòm li an anglè la, bon m ta chanje l an fransè pou w kapab wè l pi byen. Si lè w pral chanje an fransè, w ale la nan ti panèl sa la, kote w ap klinyote a la, epi m desann. M wè yon seri drapo la, ou wè drapo anglè, alò drapo Etazini, drapo Espay, drapo Lafrans. Ou annik klike sou drapo Lafrans lan, l ap chanje. Ok? Ok. Ti kaze sa wè, tablo sa wè l monte, ou annik peze an kote, li soti. Ok. Ok, otomatikman ou wè l make bonis kotidyen sa m t ap di w la. Bonis kotidyen sa se li menm apati de lendi k ap chanje, ou ach pase se yon baril 50 dola ou genyen, l ap chanje an 0 dola 75. Chak, y ap ba w 0 dola 75 sa chak lendi rive vandredi. Ok? Epi sa yo se bonis dendikasyon, sa e lè w enskri moun ou pral fè kòb sa. Ou pral fè 10 pousan sou chak moun yo. Pa egzanp, si w al gad sou kont Jean Baptiste kounye a, w ap wè l fè 10 pousan de baril pa w achte a. E bonis binè se la ke ou gen moun agoch, ou gen moun adwat, ou pral fè kòb sou li. Ok? E bonis aktif pa mwa, sa e lè w vin pi devan, ou vin aktif, w aktive sou rezo a, ou pral fè kòb sou li. Bonis star, se lè ke w ap pwolonje toujou, w ap fè kòb sou li, w ap gen etwal. Ok. Gade avèk mwen byen. E kote k make envestisman toto a, se li. Sa vle di ou gen yon baril de 50 dola, e sa yo di w la. Ou sipoze gen fè 150 dola kòm sou revni w. Ok? Sa vle di, e kounye a anyen poko balanse, dè lendi l ap kòmanse chanje. Ou wè o total resi 0 dola, vle di ou poko resi. Kou w kòmanse resi, w ap wè yo mete sa w resi yo la, chak kou. Ann gade pwen agoch, pwen adwat. Sa se lè ke ou enskri moun. Lè w enskri moun, w ap gen pou mete moun agoch, moun adwat. E tankou m te di w sa deja, li pa twò enpòtan, men depi w jwenn moun ou mete se konsa l ap ye, w ap vin fè kòb sou yo, ok. Eksetera. Sa vle di sa yo poko aktif. M jis t ap montre w sa. Ou wè, ann gade pou wè 0 pousan. Ou gen 0 pousan. Sa fè w gen 0 pousan, se paske ou poko, kont ou poko demare. Apati de lendi, w ap wè pousantaj la ap ogmante, ok. M fè ti kout videyo sa a m voye ba ou, pou w kapab aranje w ansanm avè l, ok frè m.